Fanm zongongo m achte, fanm k ap pete nan bak chat m achte. Fanm k ap kite grèf kale pinèz nan tèt yo m achte. Fanm gwo tete m achte. Sa w te fè? Hey, fèmen bouch ou! E pou vann nou ye la? Merde. Fèmen bèk nou. Men machann fanm, fanm ki gen sida m achte. Fanm ki renmen al nan twalèt ki pa siye bouda yo m achte. Fanm ki pa renmen benyen m achte. Fanm ki pa gen prèl m achte. Men machann fanm nan. Men machann fanm nan. Fanm pou vann, fanm achte m demoli. Men machann fanm nan. Yo, zanmi vin ba nou. What's going on, sister? Sitwayen, sa k gen la? Nou pa pi mal, sa nou fè? Monchè, byen detan m tande w ap di w achte, w achte, w achte. Kisa w achte konsa? Mwen achte fanm. Mwen demoli yo e m repare yo. Oh, enben oke. Monchè, m gon fanm anndan la, manzè gen anpil pwoblèm. M vle vann manzè menn. Ki pwoblèm? Manzè pa konn fè manje. Dakò. Manzè lèd pase koukou. Dakò. E manzè gon pwoblèm chak nan nwit l ap pede pete, plede pete. Manzè s on petadò. Vwala. Konbyen kòb ou ban m pou manzè? Enben, pa gen pwoblèm, m ap ba w 300 peso pou li. Talè, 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 talè. Manzè gon lòt pwoblèm. Ki pwoblèm? Manzè manti pase chen plenn. Al vann li bay Jovenel Moïse. Medam, ann ale. Fanm achte! Mache medam, mache medam. Bonswa. Kòman nou ye, nou anfòm? Anfòm, anfòm. Ok, jodi a nou vin nan seyans casting. Casting. Nou prè? Wi. Ok, sa m tande moun nan pòt lan? Wi, nan bagay, vin non, vin non. E ou t mennen m yon kote ou rete. Fèmen pòt la. E nan casting nan m te vini, men m vin an reta, ou konnen gen blokis nan casting. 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 Ting. Casting. Casting. Ok, ok. M pa t manman l, m pa t papa l. Kote? Men pèsonaj la vini pou l bat mwen nan pwogram. Oh non, men mesye, kote m konnen w, oh non, on bagay. Mesye chita. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, nou oblije pran ti pasyans avè l, e pa vre? Ya. Kòm s on granmoun li ye. Mèt la, eskize, ou pa ka manke m dega, ou pa ka wè m konsa pou di m granmoun. Non, m pa granmoun. Se lamizè ki mete m konsa, m pa granmoun. Ok, jèn gason, jèn gason. M pa jèn tou, men m pa granmoun. Ok. Menm si w wè pèl nan figi m, m pa granmoun. Non, pa fè m sa, monchè. Bon, ok. Casting vini, m pa ka Pou seyans lan pa ka jwenn nou, e pou m kòmanse, vini m ba nou. Oh, ou pa ka pran l anvan? Non, nou konnen, nou konnen. Pa vin manje m, m konnen nou, men pa vin manje m non, pa vin manje m non. M vin ak kòb mwen nan bouda m, m vin ak kòb mwen vin pase tès la. Depi pa gen sa pa moun pa li ye. Non, e pa moun pa, ou konnen fò m sipòte. M vin pase tès la. Ok, m pral poze yon kesyon. Tande, m pral wè. Ala li mennen m, li rele Alcide, li fò prezante w tou. Lè w ap fè fim, fò w eklere. Ok, Alcide, ok. Alcide. Ok, e Byen kanpe devan piblik lan paske ok. Konsa m kanpe. E pa nan komisarya w vin la, e pa nan gòb. A men ou di m kòman m kanpe mèt la. Oh. Mesye, e granmoun nan, son pèsonaj li ye. Son granmoun li ye pou l ede. Granmoun nan konnen. Gade, relax ou menm jan avè m, fè sa. Relax ou menm jan avè m. Granmoun nan papa w. Wi, relax ou menm jan avè m konsa. Ya, gen pwoblèm. Si m te Kòman w rele? Kòman w rele? Kòman w rele? Kòman w rele? E, non pa m se Anpèchman Mayas. Ok, ou ka di m poukisa w vin la jodi a? M vin nan casting paske m ta renmen menm jan avèk Céline Dion, Ana Gabriel, e si, tu sais, kòmsi pou m chante, pou m fè fim, ou konprann? Poukisa w vin la? Granmoun sa pa dwat. Ana Gabriel! Èske m wè tèt granmoun sa dwat? Ok. Ban m pase li ba casting. Ti gede. Mezanmi, fon ti veye casting ap pase li. Ti gede ap vin avè m. Lepè. Granmoun dwat. Lepè, lepè. Lepè. Papi, papi, papi de head. Papi kout papi vè. Lepè, e casting ap pase, w pouswiv. Ban m 5 gouyad. Toujou? E casting ap pase, lepè. Lepè, casting ap pase. Non, mwen si m fini, m pa gen pwoblèm. Mwen poze pwoblèm. Mwen poze lepè. Se ton jan rèd lepè. Abe, vin devan m wè, se. Ok, lepè, mèt kanpe la, mèt kanpe la, mèt kanpe la, lepè. Lepè, met bouton devan m wè, se lepè. Lepè, casting ap pase. Pa vre? Fon ti danse. Epi gade lepè, ban mwen stil bòdè, w ap mache pou bredjenn. Yes, dog. Fuck me. Yes, dog. Yes, brother, what's up? Men pa lepè vre. Lepè, men vwa sa w pa fè kounya. Li lepè met ti kò l. Fèmen bèk nou, non, casting k ap pase. Lepè, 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 gade. Gade. Ou menm depi nan vin la, mwen sou. Lepè, gade. Yi. Manm min. Epi kriye. Eh? Kriye? Ban m bay min nan pito. Kriye a jan. Lepè ban m min epi kriye. Sa e min nan? Oh, li pa kote pran la, gade. Kriye, yo te kriye. Li pè kriye. Kriye, li pè kriye. Mwen te ka mèt tande men. Talè, m konsa li. A tout kout pise. Talè, talè, fò ti tann mwen, fò. Ou di m kriye, ban m tan m. Ki tan sa? Kriye m di w kriye. Men misye ta dwe tonbe, se joure l ap joure. M gon bagay m ap fè. Sa w ka fè? Men fè l kriye non. Oh! Lepè a bon, bat bravo pou li, lepè a bon. Mèt, bon, kote machin nan? Mèt fon kanpe la, lepè. Chita la, mèt chita la. Mèt tou mennen m lopital. Paske si se konsa, bagay la. Ok. A di pou w granmoun ou vin fè yon bagay, se kou w ap pran. Ou menm vin non, kote moun t ap pase yo? Non, mèsi. M pa bezwen atis non, m pa bezwen atis ankò mwen. M pa konn pou nou menm, men m pa bezwen atis ankò. Konsa, Nou fè trete ak granmoun nan. Nou konnen piyay. Ou te panse te jwèt konsa nou te bezwen vin atis la? Manti, li son bagay pou ou. E vre cheri, bon m di w e ou, ou konnen e ou m renmen bebe. Li son bagay pou ou. Aktyèlman la, m al sou telefòn ou, ou voye foto kilòt pou li, ou voye foto tete w pou li, ou voye tout foto pou li. Papi G ap plimen w. E pa vre cheri, l ap peye bil pou mwen, se ou m renmen, ou konn sa trè byen cheri. Ou vle di m bil l ap peye pou mwen. Ou vle di m ou poko nan anyen a Papi G? M poko janm ap fè anyen ansanm avè l. Ou si? Sof ke bil l ap peye pou mwen. Ou pa kwè m cheri? M pa kwè w, m pa kwè w. E ou renmen bebe? M pa kwè w cheri, m pa kwè w. Ah cheri, poukisa? M pa ka avè w cheri epi pou w Papi G, Papi G, poukisa la, poukisa la? Mesye l ap peye bil mwen, ou pa ka peye bil yo cheri, se m oblije ansanm avè l. Ah. Men mwen anyen m poko fè ansanm avè l non. Ou poko fè anyen avè l? Non m pa nan anyen ansanm avè l. Sof ke l ap peye bil pou mwen. Cheri, jan nou fache ansanm avè m la. M pa manyen m. Dayou, nou kite. Si se si Papi G la, m pa la. Ebyen se w ap peye bil. Kiyès? Papi G. Wi. Cheri. Wè sa m wè, wè. Sa m sa m fè la? Poukisa pòt salòp la? Talè cheri. Talè cheri, m ap vini. Gade mwen jwè linèt mwen cheri, m gon linèt vè la. Gade, di talè nou prepare antre oh Bondye. Cheri m ap vini. On bagay lè on nèg ap pran fanm ki gen plizyè nèg ou ka mouri, m pa menm konn si m p ap mouri la. Cheri. E m ap di sa w konnen m ap di w se papa m. E w ap di ok. Wi m ap di w se papa m. Yo di m li gen zam wi. Non l p ap fè m ap di papa m. Cheri li gen zam li ka tiye m non. Li p ap tiye w cheri. Cheri. Salut, kòman nou ye? Papa m wi. Wi, se pitit mwen. Kòman epi papa w la? Dat sa ou pa t janm konn papa w? Ebyen ou konnen m te andeyò. Wi, se. Li pa t vin jodi an, li pa t di m sa. Men wi, kòman nou ye? Wi, se pitit, se premye pitit fi mwen. Kòman w kite moun yo deyò? Monchè, moun yo la, ou konnen pa gen sekirite, bagay yo chè, ou konprann? Mwen fin kite peyi a epi m te arive vin wè li. Ok, ok, ok. Men wi. E m kontan wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok pè a. Pa gen pwoblèm non. M kontan rekonèt ou. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ou konnen nou gen kèk, mwen avè l nou gen kèk tan, nou gen kèk tan nou pa wè la. Wi, wi pa gen pwoblèm. Ou konnen fòk nou enjoy moman an. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok pè a. Wi pa gen pwoblèm. Ebyen ok papi. Wi pa gen pwoblèm. Ok pè a ale non pè a ou konnen. Bay la jenès. Mwen chita nan salon an. M ale. Ou manje deja ou bwè? M pa bezwen manje, m pa bezwen bwè. M ale non papi. M ale. Nou al degaje nou papi. Cheri m tèlman kontan wè w la. M te anvi wè w tou bebe. Cheri mwen sèlman m t anvi wè w la epi m anvi bagay mwen an la boo. Ay vre cheri ou konnen pou ou l ye. Bon sak pral gen la l pap piti menm non. Ou konnen m la pou ou cheri. Eskize wi, bon Dayou, banm di w yon bagay, ou gen 1 an avèk yon sida nan bouda w, tande, ou pa pran medikaman, bagay la kòmanse afekte w e enfekte w, sa w ap fè avèk sida sa menm? Wi, ou pa bezwen sezi non, yon sidayès ki bò kote w la, li gen sida wi! Benediksyon! Kòman sa? Enben cheri, nou toulède gen menm maladi wi bebe. Ah! M pèdi batay la.